Manman m, jan w ap gade an la, jodi an la, lapolis antre anndan baz Izo 5 segond lan. Wi. Sa w ap gade an la, se Satan 3. Satan 3 ki ap kraze baryè kay chèf gang Vilaj de Dye a, Izo. Ebyen, nan imaj sa, ou kapab wè Satan 3 ki ap raboure baryè an, epi ki ap fè wout pou antre nan espas kote pisin Izo a ye a, epi w ap wè imaj, desen ki genyen nèg a kagoul lan. Se la Izo konn fè live lan, ou kapab wè la, ok, nou zoom imaj lan. Èske w wè nèg ki a kagoul lan? Ebyen sa se egzakteman kay kote Izo konn fè live sou TikTok lan. Ebyen, Satan 3 antre nan baz lan. Men youn nan erè nèg yo fè, nèg yo pa ka rive nan fyèf Izo epi pou de twa bandi pa tonbe. Si nèg ki te sou cha yo te mete pye yo atè, yo t ap lage kèk grenn bandi atè. Paske nèg yo pran nan yon kou pa konprann, lè Satan 3 rive sou yo, yo pa atann avèk sa, w ap wè kote nèg yo pral kouri. Gade pou wè nan kwen sa la, nan kwen sa w ap wè kèk grenn nèg k ap kouri. Si lapolis te genyen bon nèg ki te met pye yo atè la pou ap mete bal nan dèyè nèg yo, m panse gen kèk bon bandi t ap mouri nan operasyon sa. Oubyen, si pandan Satan 3 ap fè espas pou antre anndan baz Izo a, nèg yo te met dwòn yo anlè, yo te lokalize kote bandi yo ye, yo te lage bonm kamikaz lan la, kèk bon bandi t ap rete atè. Antouka, operasyon an, m pa fin twò satisfè de li, se vre lapolis rive nan baz Izo 5 segond lan, men m pa fin satisfè. Te dwe gen kèk bon bandi ki rete atè, poukwa pa Izo, nèg sa yo te dwe rete atè. Antouka, m pa fin twò satisfè paske pa gen bandi ki mouri. Ka gen kèk grenn bandi ki mouri, nou poko konnen, men jan m wè bandi yo ap kouri nan kwen an la, m panse lapolis ta dwe fè yon jan pou kapab fè operasyon yo pi byen, mete dwòn anlè pou yo ka konnen kisa y ap fè lè y ap fè operasyon sa yo. Se vre yo rive nan baz Izo, men yo te sipoze mete lapat sou towo a. Antouka, bon vizyonaj, gade videyo sa, pataje l, fè yon lòt moun wè l.